Zanmi entènot Mediaport, bonjou, bonswa. Mwen se Arthur Jean Pierre ki kontan lakay ou pou enfòme w sou kèk nan gran pwen k ap domine aktyalite a ann Ayiti ak nan rès mond lan. Ann Ayiti, gouvènman an lanse yon lòt apèl o dyalòg nan lide pou jwenn yon konpwomi politik pou eleksyon jeneral dewoule nan peyi a pandan ane 2023. Lapolis ranfòse kapasite l ak 4 nouvo machin blende pou goumen kont gang yo nan peyi a. DG PNH la di operasyon kont gang yo pap kanpe e li mande popilasyon an pou kontinye soutni PNH la. Pandanstan, mouvman Bwa Kale a ap kontinye atravè peyi a, popilasyon an nan plizyè katye mobilize ak manchèt, baton pou goumen kont gang ame yo. Gouvènman ayisyen an chwazi Louis Harold Joseph pou ranplase Bocchit Edmond nan tèt diplomasi Ayiti a Ozetazini. Plizyè lòt diplomat ta dwe kite sòl ameriken an pandan mwa jen k ap vini la, nan kad rapèl ak pase men nan sèvis diplomatik peyi Dayiti a aletranje, daprè yon sous ministè afè etranjè. Aletranje, yon tribinal nan Manhattan jwenn ansyen prezidan Donald Trump responsab abi seksyèl ak difamasyon kont yon jounalis yo rele E. Jean Carroll. Ansyen prezidan ameriken an dwe peye viktim lan kòm domaj 5 milyon dola. Jean-Pierre reporting from Media Pow Now. Mediaport, bonsoir, mwen se Arthur Jean-Pierre. Bonjou, bonswa, telespektatè Mediaport yo. Non pa m se Guerline Fenelon e m an dirèk Washington DC.